Men ki kote lakou ye? M rete Plèn Di, m rete Laswis, Laswis pou Fobo. Depi w rive Fobo, ou tou bon. Ou rive Laswis, se menm Laswis la. Èske ou fè tout kalite sòt de travay? Men èske ou ka di telespektatè yo ki sòt de travay konsa ou fè nan lakou lakay ou? Kòm m trete moun, m rete fè adisyon. Si moun nan malad, ale m trete l. Si l pran nan yon batri, m konn tout kote pou m pase pou m retire batri a la sou li, nan pou m retire sou li, epi pou m fè yon ekspedisyon, epi pou m bay kote pou pase fè lakay a, pou m pran pa m. Ok, n ap di w mèsi paske ou te chwazi reponn kesyon e mikwo Lopez TV avèk Kòl Lanbi. N ap di telespektatè, se toujou yon plezi pou nou, pou chak jedi, pou nou fè w viv kilti lakay, pou nou pote sa ou menm ki chita anndan lakay ou, ke ou poko konnen de tout definisyon sa yo, men nou rete kwè, jounen jodi a, ou konnen poukisa yo bon. Ou menm ki te gen yon maladi k ap ravaje w, pa ezite, kontakte 2 mesye sa yo, 2 zanmi sa yo. Lè sa a, w ap jwenn solisyon. Pa bliye non, kite yon kòmantè, yon pataj pou nou, lè sa a, pou nou ka kontinye pote plis videyo pou ou nan Plèn di Nò. Mèsi.